ajan ICE yo, yo kapab antre anndan kay yon moun san manda administratif. Sa nou rele manda administratif la? Alo, bonswa tout zanmi mwen yo, se avoka Lana Joseph, avoka pèp la. Mwen ta renmen fè yon ti pale ansanm avèk tout zanmi mwen yo, so rasanble, fè zanmi w yo konnen ke avoka pèp la la, li genyen bon enfòmasyon ke nou pral pataje sou dosye tps lan, kisa ke nou dwe fè, bagay ki enpòtan, so tag yon moun fè li konnen ke nou la aprè midi an la, nou pral pale. But avan ke nou kòmanse pale, mwen ta renmen osi di gwo mèsi anpil a tout zanmi mwen yo ki petèt te swete mwen yon bòn fèt yè ke mwen tap selebre yon lòt ane anivèsè. Bondye fè gras ke li ban mwen yon lòt ane ankò, anpil benediksyon. Mèsi pou tout bèl swè yo ke nou te fè a nou menm nan, anpil lanmou, anpil chalè. Mwen renmen sa. Mèsi anpil. Gen moun ki rele pou priye avè mwen, gen moun ki voye mesaj. Mèsi, mwen renmen nou tout. E nou konnen sitou nan travay sa, li fatigan anpil, so yè mwen te gen yon ti tan pou m te kapab repoze, dòmi, and then pran swen tèt pa mwen. Bon, jodi a la, m tounen rèd mare. Plis fòs, plis enèji, dekwa pou nou kapab goumen pou pèp la. So, nan moman sa, mwen pral pale ansanm avèk zanmi mwen yo. Mwen ta renmen ke nou fè yon zanmi konnen ke nou pral pale bagay ki enpòtan. Sa se yon konvèsasyon de kè ke mwen pral pale ansanm avèk pèp la sou dosye tps la. Nou konnen dosye tps la, se yon dosye ki vrèman emosyonèl. Spesyalman, you know, pou mwen menm, m ap deal ansanm avèk anpil kliyan. So, se pa yon bagay just pou kliyan, ou gen zanmi, ou gen fanmi ki afekte pa dosye tps lan. And then de jou an jou ke w ap travay sou dosye sa yo, ou wè bagay yo kri jan yo ye a. Se pa moun k ap di w doulè yon moun ki gen tps, men nou wè li nan tout sans. Jan moun yo aji, pwoblèm ke yo genyen, kòman ke yo ap soufri. So bagay yo anpil. Se sa fè ke pandan tout moman yo, se tankou yon batay ke li ye nan may mwen, m ap panse, ok, kisa ke nou ta sipoze fè? Ki lòt bagay ke nou kapab fè ankò pou nou kapab bay pèp la sipò? Paske gen anpil moun ki di yo ta renmen ede, petèt yo pa konnen kòman pou yo ede. And m panse ke live sa a, se pou nou menm, pou nou konnen egzakteman kòman nou kapab fè. Jodi an, se 21 janvye 2026. Nou konnen delè a se 3 fevriye 2026, kote ke administrasyon an, li di konsa ke l ap koupe tps pou Ayisyen yo 3 fevriye 2026. So, pa gen twòp jou ki rete la. Gen anpil manèv ki deja fè deja. Nou konnen ke gen dosye tps lan ki nan tribinal, devan tribinal Washington DC an. Jij lan fenk bay ti tan ankò pou avoka gouvèneman an ka submit plis dokimantasyon. So, definitivman, nou panse bay semèn nan k ap vini an la, jij lan ka gentan fè yon desizyon sou dosye a. Èske y ap bay yon ekstansyon sou tps lan? Èske sekretè DHS lan te gen dwa pou l fèmen dosye a jan l fèmen l lan? Ebyen, n ap ret tann sou dosye sa a. Gen moun ki mande m sou dosye California. Zanmi m, si w poko swiv, mwen fè yon videyo deja sou dosye California. Dosye California, tps lan pa gen anyen pou wè avèk nou menm Ayisyen, ok? M te deja di nou deja, sou dosye tps California, se te pou Venezuela ke l te ye. Nou menm se rantre nou te rantre nan batay la paske yo te ratresi nan tps pou Ayisyen. Yo te retire li olye de 18 mwa, yo te mete l pou 12 mwa ki te gen pou fini 3 out 2025 lan. Men nou wè gen yon jij ki te di, sa pa ka fèt konsa. E l te fè yo remete 6 mwa ankò. Se 6 mwa sa ki ap ban nou 3 fevriye 2026 lan. Ki vle di, konplent ke nou te gen an, sa finalize. So, nou pa bezwen ap di, ok, nou bezwen ret tann dosye Kalifòni. Sa se pou moun Venezyela yo. Sa nou deja ranje ansanm avèk dosye California. Je nou sipoze sou dosye Washington DC an, paske se li menm ki pwal fè yon desizyon sou dosye tps pou Ayisyen an. N ap kontinye priye pou nou kapab, pou Bondye kapab fè nou gras. But pandan ke n ap priye a, nou bezwen pou nou kapab make sure ke nou ranje dosye nou, nou ranje koze nou. Manman m toujou di se pa lè dòmi nan je w pou w ranje kabann ou. Kabann ou ta sipoze deja ranje deja. E avèk anpil nan zanmi m yo ki swiv mwen anpil fwa deja, mwen te fè 10 videyo kote ke m te pale ansanm avèk pèp la pou m di ke ou menm si ou menm se yon moun ki gen tps, ou menm se yon moun ki gen yon dosye ki an kou, ki poko gen yon bagay, ou pa gen yon rezidans, yon sitwayènte ou, ebyen gen 10 bagay ke w te sipoze deja ranje deja, m te di nou sa depi mwa pase yo, so w ta sipoze gentan ap ranje afè ou. But m ap fè ou chonje ankò. But si nou bezwen plis enfòmasyon, al gade lòt videyo yo ke mwen fè ki pale de sa ou ta sipoze fè. Pa egzanp, ou sipoze chache tout jan pou pwoteje kòb ou. Si ke ou gen yon bank account, ou bezwen petèt mete yon moun de konfyans. But anpil fwa gen de moun ou pa ka fè yo konfyans. So, make sure ke ou gen ti kòb, pa sèlman labank, men pran ti kòb mete nan ti bwat sekrè alò ki pa pran, ki pa ka pran dife ni dlo. Ok? So, si gon bagay, ou gon lajan likid ki nan men ou. Mwen te deja pale nou sou dosye pou travay nou. Si ke 3 fevriye rive poko gen anyen ki di e yo pa bay yon ekstansyon, then apre 3 fevriye ou pa ka travay. So, si w pa ka travay, fè tout prekosyon pou pa al travay avèk papye travay lòt moun, rezidans lòt moun, sitwayènte lòt moun, pou pa mete tèt ou nan pwoblèm. Mwen te di nou osi òganize tout dokimantasyon nou, paspò nou, sètifika maryaj nou, sosyal sekirite nou, e osi dokimantasyon ke nou te genyen, ke nou te ranpli deja. Si w te deja ranpli pou papye travay, rezidans, azil, tout papye imigrasyon nou, mete tout bagay yon kote, nan sèl plas. So, si w bezwen, w ka di yon moun, ale tèl kote, pran tèl papye, epi w kapab ranje sa. E osi ke mwen te deja di nou tou, nou bezwen pou nou genyen sa yo rele yon power of attorney. So, power of attorney an, se li ke ou kapab bay dwa a yon moun de konfyans si ke ou pa la, ki kapab jere tout rès bagay pou ou menm. Petèt ki ka al nan bank pou ou, ki ka peye bill pou ou menm, ki ka mennen pitit ou lekòl, al pran li, mennen li nan doktè. So, power of attorney an li trè enpòtan. Genyen avoka ki ede l. In fact, m ap travay avèk diferan asosyasyon avoka yo pou m wè ki jou ke nou te gen dwa petèt fè yon seyans pou nou fè power of attorney gratis pou pèp la. So, mwen sèl mwen p ap ka fè li. So, se sa fè m bezwen lòt avoka pou mete men dan la pat pou nou wè kòman nou ka ede pèp la si nou bezwen power of attorney pou nou kapab jwenn li nan sans sa. So, n ap travay sou sa, but ou bezwen li. Ou bezwen osi tou si ke ou genyen, ou lwe kay, petèt ou gen dwa gen yon lòt moun ki sou lis lan tou, si an ka gen yon bagay ke yo gen dwa al nan ofis apatman an oubyen pale ansanm avèk moun yo. Sa, nou nan janvye la, se sezon taks. Si w te travay nan 2025 lan, ebyen, menm si se te TPS ou gen, ou ka toujou ranpli pou taks ou tande. So, pa kite kòb sa pou moun yo, men lè w ap ranpli pou taks lan, pinga w fè magouy, pinga w mete depandan ke w pa t gen, ranje koze w klè, men w ap kapab toujou ranpli pou taks ou epi pran kòb ou. Se pa nan moman pou nou ap fè dèt, al achte bagay ke nou pa bezwen. M pa menm bezwen di nou sa, m panse ke nou konprann. Nan moman sa, sere ti kòb ou yon kote, pou lè w bezwen pou w pa nan pwoblèm. E osi tou, ou bezwen pran yon moman pou w kapab gade ki si an ka imigrasyon ta met lapat sou nou menm. Paske nan moman sa, ICE, yo fè moun anpil abi, yo mache pran moun ke yo pa ta menm sipoze pran l. So, ki vle di ke menm moun ki gen rezidans, gen de lè yo kapab eseye mete lapat sou ou. So, ranje, fè yon plan ak fanmiy ou. Si pa egzanp, imigrasyon ta mete lapat sou ou menm, kiyès moun pou kontakte? Petèt ou bezwen gen yon nimewo telefòn yon avoka ke ou kapab kontakte. Ou bezwen genyen avèk fanmiy ou, ok, ki moun pou yo rele, ki moun pou ki al pran timoun ou lekòl, tout sa yo ou bezwen fè ni. Si w gen timoun ki fèt isi Ozetazini, fè paspò timoun yo silvouplè. Si w te kapab, make sure ke w gen paspò ni timoun ou, ni ou menm deja prè, paske w pa janm konnen ki lè w bezwen, petèt di Babay a Ozetazini. So, ranje tout dokimantasyon ou. E se pa moman pou nou ap mache, vwayaje, al tout kote, monte, desann. Monchè, se pran anpil prekosyon. Ou pa bezwen lari an, ret trankil, met dèyè w chita yon kote. Epi, se yon move van k ap pase, fò l pase, lè l fin pase, gen pou l rete kanmenm. Men pandan moman sa, pran anpil prekosyon. Ou bezwen pou kapab osi kontakte ansanm avèk yon avoka imigrasyon ki kapab petèt ede ou avèk dosye ou. Gen anpil nan nou menm ki gen dwa gen aksè pou nou ranpli pou rezidans, nou pa menm konn sa. Nou gen dwa petèt gen aksè pou nou gen petèt yon pwoteksyon poutèt ke nou te viktim de yon krim, poutèt ke yo t ap abize nou nan yon relasyon, ke nou pa menm konnen sa, ebyen li ta fè bon sans ke ou pale avèk yon avoka imigrasyon. Li pa nesesè ke li bezwen mwen menm pèsonèlman. Ou gen dwa pale avèk kenenpòt avoka imigrasyon ke ou fè konfyans, men make sure ke li se yon bon avoka ki konn sa l ap pale a, pou kapab ede ou ansanm avèk dosye ou. Now, mwen bay nou tout ki gen dwa bezwen konnen kisa pou nou fè. Men, kisa rès pèp la gen pou l fè? Kisa pwofesyonèl yo, lidè kominote yo, pastè yo, kisa ke yo gen pou fè nan moman TPS lan? Tout moun gon bagay pou fè. Si w yon sitwayen ameriken, ou kapab toujou kontakte a reprezantan ou pou w kapab ankouraje yo, pou yo kapab di, pou yo renouvle TPS pou Ayisyen. Ou kapab toujou fè sa. Rele telefòn yo, paske moman eleksyon pral vini, yo pral fè nou cho, ebyen ann fè yo cho konnya la pou nou wè kisa ke y ap di pou TPS pou Ayisyen. Ou kapab fè sa. Men lidè kominote yo, pastè yo, m vle pale avèk nou. So, nan moman sa zanmi m, si w gon pastè, ou gon lidè nan kominote an, di l avoka pèp la gon mesaj ki soti de pèp la, ke m ta renmen ke yo menm yo tande li, paske nou gen anpil ke nou kapab fè. Nan moman sa, zanmi m, lidè kominote yo, m ap pale avèk nou, pastè yo, m ap pale avèk nou. Nan moman sa, mwen konnen ke nou gen dwa plen bagay ke n ap deal avèk li, nou gen dwa pa konprann, paske m konnen si lidè yo konprann doulè pèp la, then yo gon bagay y ap fè kanmenm. Men si ke nou pa fin konprann, m ap fè nou ede, m ap ede nou. Nan moman sa, gen anpil moun k ap soufri avèk zafè dosye TPS sa ki pral yo mande pou kanpe an. Pandan nou menm antanke avoka, nou ka goumen sou dosye legal lan. Nou menm antan kretyen, nou ka priye. Men w ap priye e w ap aji. Men nou menm tout, nou bezwen pou nou wè kòman nou ka ede pèp la pandan y ap pase yon move moman. Ok, gen anpil bagay ke nou kapab fè. Si ke se yon pastè ke ou ye, oubyen yon lidè kominote, ou gen dwa chache jan pou nou kapab enfòme pèp la a dwa yo. Like pa egzanp, nou fè anpil seyans, nou ka fè li sou Zoom. Nan moman sa, mwen eseye pou m pa fè moun yo vini an pèsòn, but nou fè anpil seyans pa Zoom, kote ke nou kapab reponn a kesyon pèp la kapab genyen sou zafè imigrasyon san ke yo pa bezwen fè yon konsiltasyon avèk yon avoka, nou kapab reponn a kesyon sa yo. In fact, 24 janvye a la, si ou ale nan paj mwen, nan paj, tout paj mwen yo, Facebook, nan social media, 24 janvye, si Dye ve, w a pral wè ke nou gen yon seyans, mwen menm avèk Mèt Laguerre, kote ke nou pral reponn a kesyon pou pèp nan Boston an. But se sou Zoom li ye, kenenpòt kote w ye, w ap kapab jwenn pou rantre nan seyans sa, pou tande sa n ap pale de li menm. E petèt kesyon avèk enkyetid ke w kapab genyen, nou kapab reponn a sa yo. Sa se premye bagay. Then, ou bezwen, ok, pèp la bezwen anpil sipò. Paske nan moman sa, moun yo pa ka dòmi, yo pa ka manje, y ap kriye, yo strese, yo pa konn sa pou yo fè ankò. Yo pa konn sa pou yo fè. Genyen moun se tout fanmi nan, manman, papa, pitit, tout genyen TPS. E ou ka imajine, gen anpil nan travay ki gentan di yo semèn sa ap dènye semèn yo. Gen sa k gentan voye yo ale deja. Gen sa ki fè plan 3 fevriye, si pa gon bagay y ap voye yo ale. Imajine genyen moun ki genyen kay ke yo achte, genyen moun ki genyen machin, ki genyen tout sa w te kapab panse. Gen moun ki gen 25 an, 30 an nan peyi a. Gen moun ki vini isit ti bebe, 1 an, yo pa menm pale kreyòl. Yo tout nan bagay TPS sa la. So, si TPS sa kanpe, e menm avan ke nou di si l kanpe, nan moman m ap pale avè w la, pèp la gentan ap soufri amèman. Paske gen anpil nan yo menm ki pa ka al travay. Jodi an la, gen yon kliyan ki rele m, li di, Madam Lana, m gen 2 semèn. 2 semèn ke m lakay, m pa soti. Pa al travay. So, moun nan pa soti, li pa al travay. Kòman pou l viv? Fò l manje, fò bil peye, e moun sa ap strese. Mezanmi, nou gen pou nou fè. So, gen anpil nan nou menm ki fè counseling, pwofesyonèl ki fè counseling. Moman sa, ou kapab mete sèvis ou a kominote a pou nou kapab ede moun yo. Nou ka fè counseling pou yo nan telefòn. Aha. Pastè yo tou, gen anpil nan nou menm ki fè counseling, nou kapab fè sa pou pèp la. Pale ansanm avèk yo. Ou pa wè yon moun legliz, rele tcheke sou li menm. Paske gen anpil moun, nou pap janm konnen ke se TPS yo genyen an. Gen anpil moun, nou pap janm konnen ke se azil ke yo genyen. Moun nan pa pral di w enfòmasyon pèsonèl li, zafè imigrasyon l. Yo, ou pap konnen sa. Gen anpil moun ki ou wè k ap mache byen fen nan lari, k ap pale angle, ki pa gen papye nan peyi an, ki ap soufri anndan, k ap kriye anndan, ki pa konn kisa pou yo fè. So, si ke nou gen yon kominote, poukisa nou pa mete tèt nou ansanm pou nou wè kòman nou kapab sovgade moun yo nan moman sa? Nan moman sa, gen yon bagay ke nou kapab fè. Mwen genyen anpil pwofesyonèl ki genyen, ki miss, gen doktè, genyen psychologist. Monchè, lè n ap pale de miss, n ap pale de nurse, se sa kominote ayisyèn nan pa manke. Tout kote w pase gen yon nurse, gen CNA, gen HHA, gen RN, gen DPN, gen nurse practitioner, gen tout. Gen tout monchè, gen tout moun k ap travay nan sante. Nan moman sa zanmi m, si ou se yon nurse ke ou ye, yon doktè, yon nurse practitioner, ebyen m panse ou ka ofri sèvis ou a kominote an, ou kapab al fè home visit. So nan home visit lan, kote ke ou kapab pwan tansyon moun yo, ou kapab tcheke pou wè, nou konn tout sa ke nou bezwen tcheke yo, sik moun yo, pale ansanm avèk moun yo, paske anpil fwa mwen di pèp la, se pa depòte y ap depòte ou, men se antere y ap antere w, paske moun yo strese, gen moun ki ap fè stroke, gen moun ki ap fè heart attack, paske yo pa kapab avèk presyon an. Men si yo konnen ke yo te genyen yon kominote, yo te gen yon lidè, yo te gen yon pastè, yo te gen yon moun ki t ap ba yo yon konkou, yo t ap pran kouraj. Paske se pa moun ki ilegal nan peyi a. Gen anpil nan moun yo ki gen petèt yon dosye azil ki an kou, yon dosye rezidans ki an kou. Yo gen yon dosye an kou, yo legal nan peyi a, men depi w pa gen papye travay, ou pa ladan l. So, m p ap mande nou pou nou fè moun ilegal rete nan peyi a. Se pa sa m ap pale. M ap pale tout majorite pèp la ki poko gen yon papye travay nan men yo, k ap soufri, men ki legal nan peyi a. Yo bezwen èd kominote an. Yo bezwen pou nurse yo tcheke sou yo menm, rele sou moun yo, al pran tansyon moun yo. Nou menm ki genyen 501c3, nou kapab genyen sa, fè koneksyon avèk food bank pou nou ka al pran manje pou nou bay moun yo nan moman difisil sa. Gen anpil nan legliz yo ki deja genyen food bank deja. Poukisa nou pa chache pou nou wè èske nou kapab fè food bank lan olye de yon jou, 2 jou? Olye nou fè pèp la vin tounen, vin nan plas kote nou ye a pou pran manje a, non. Paske nou pa vle pou yo soti, pou imigrasyon pa met lapat sou yo. Ebyen, poukisa nou pa itilize jenès lan? Nou pa itilize layik, nou pa itilize ansyen, poukisa nou pa itilize volontè pou al pran manje a, mete nan bag, al frape nan pòt moun yo, pote manje yo pou yo? Gen anpil moun ki p ap rele w pou di w konsa ke yo grangou. Men yo grangou. Yo pa konn kisa pou yo fè. Si w pote yon bag manje pou moun nan, se pa de priyè l p ap fè pou ou menm. Mezanmi, pèp la ap soufri. Mwen menm pou kont pa m, m pa kapab ankò. Moun yo ap rele m, y ap kriye non stop. Bagay la anpil pou yo. E mwen konprann doulè a. Mezanmi, pèp ayisyen. Lòt pèp yo, yo gen moun ki ede yo. Ispanik yo, gen anpil nan yo menm ki fè 30 an nan peyi an san papye. W ap mande kòman fè yo fè tout tan sa san papye, paske yo gon kominote ki ede yo. Nou menm, nou pa ka toujou ap viv chen manje chen. Nou pa kapab kontinye ap viv konsa. Bagay la rèd. Bagay la rèd, nou oblije fè yon bagay. Spesyalman legliz, wi n ap priye, men gen anpil nan pastè yo, moun yo te konn ba nou dim avèk ofrann yo. Ok? Pèp la te konn ba nou dim ak ofrann, se nan moman sa pou nou wè kòman nou ka ede pèp la. Nan menm dim ak ofrann nan yo konn bay la, se nan moman sa. Si nou bezwen preche levanjil la, se kounya la nou bezwen preche levanjil la. Levanjil an aksyon. Se pa sèlman di moun nan m ap priye pou ou, mwen renmen w, non. Al achte manje, pote diri, pote pwa, pote sik, pote lwil pou moun nan pou l fè w manje. Pote spageti pou moun nan kapab pran swen pitit li. Ok, chache yon kote pou nou wè kote nou ka mete moun nan pou l kouche, pou l dòmi. Epi nou menm tou ki an bezwen. Nou pa pral nan fè enteresant. Se nan moman sa m pa pral dòmi sou couch yon moun, m pa pral dòmi lakay yon moun. Ok, lè moun nan bezwen, ou pa gen tout totalite tout sa yo w ap pale a. Ok, paske ankò, si nou menm nou panse se yon bagay ki pèmanan, then mindset ou pèmanan. Men sa yo k ap pase a se yon bagay tanporè ke li ye. Ok, so si se yon bagay tanporè, ebyen nou bezwen pou nou degaje nou, pou nou jwenn yon kòm yon manèv pou nou soti nan moman tanporè sa. Men pandan moman sa, ap gen soufrans, ap gen doulè, fanm, manman, pitit, mare senti, men se pou nou fè yon sèl, yon feso pou nou ede youn ansanm avèk lòt. Nou tout gon bagay ke nou kapab fè. So, ann kòmanse met tèt nou ansanm pou nou wè kòman nou ka ede pèp la. Mwen kapab di nou, si kominote nou an, se te yon kominote ki te konn ede youn avèk lòt, ki te konn pouse boure avèk lòt, ki pa t konn ap panse, o, moun sa, lè l te vini, li t ap fè enteresant, ki te mele moun nan, li t ap fè enteresant. Kounye a la, nou nan pwoblèm, nou pa bezwen al repwoche moun nan, di m te pale moun nan, se pa sa m vin pale. Nan moman an, depi moun gen pwoblèm, se pa lè sa pou w ap di m te di l, m te pale. Non, ou gen pwoblèm, kòman nou ka ede w? E kòman nou pral ede? Nou pral wè si nou kapab pran, paske nan moman sa, gen anpil nan moun yo, dèske yo pa genyen papye, ebyen yo p ap ka genyen asirans sante. So si yo p ap gen asirans sante, tout pwofesyonèl yo ke nou genyen, ki nurse yo, ki doktè yo, mezanmi, mete nou o sèvis pèp la. Yon jou oubyen 2 jou pa mwa p ap tiye w. Si ke ou pran tout doktè sa yo nou gen an ki di ok, mwen ta renmen al fè yon mobile clinic, mwen ta renmen pase al pran tansyon moun yo, al tcheke moun yo, ba yo medikaman, ou ka siyen pou medikaman pou moun nan. Èske ou wè? Gen anpil bagay ke nou kapab fè, but malerezman, nou chak chita nan kwen pa nou, pandan ke anpil moun ap mouri. Nan moman sa, m pa konnen pou ki rezon ke Bondye poko di yon mo sou dosye sa. Sa k pou di w, se pa bezwen l bezwen wè nou menm, li vle itilize nou pou nou kapab yon èd pou youn ak lòt. Petèt se moman sa li vle itilize pou l ini nou antanke yon pèp. Petèt se sa. So, gen anpil rezon ke bagay yo poko fin ranje, men pandan moman sa, nou se yon sèl fanmi, se yon sèl ke nou ye. Nou konnen peyi nou pa bon. Lè peyi nou bon, nou ka tounen bak nan peyi nou. But pou le moman, gen moun ki pa gen okenn kote pou yo ale ditou. Ki p ap kapab fè wout lan, ki p ap kapab tounen. Men pandan yo la, yo bezwen èd nou. So m ta renmen nou tag yon lidè kominote an, yon pastè, yon moun, yon pwofesyonèl. Di li, ban m kouraj, ede youn ak lòt, rele yon zanmi, pale avèk moun yo, moun yo strese, pale avèk yo. Gen de lè ou just bezwen chita tande, epi ou ka reyalize moun nan ap santi l pi byen. Gen de lè se yon ti kòb, yon ti tchotcho nou bezwen pou n bay moun yo. Moun yo ki gen kòb yo, ann wè, ann nou wè. Ann nou wè kòman nou ka ede pèp la. Bagay yo mele, men se nou tout pou ki mete tèt ansanm pou nou wè kòman nou kapab ede pèp la. Ankò, ofis pa nou, nou fè sa ke nou kapab. E n ap kontinye travay pi rèd pou nou kapab ede pèp la. Men mwen bezwen tout moun ki kapab. So, m ta swete aswè a, ke lè n al dòmi, ke nou priye pou nou wè kòman Bondye vle pou nou ede. E gen de lè Bondye ap mete moun nan tèt nou pou nou rele. Lè l mande nou pou nou rele yon moun, rele moun nan. E si l mete sou kè nou pou nou voye yon Zelle, yon Cash App pou yon zanmi, fè l. Paske gen dwa ke se dènye moman sa. Ou konnen nan wikenn nan, gen yon jèn dam ki di ke li te manke tiye tèt li. Paske l pa kapab avèk tout strès. Avèk tout sa k ap pase yo a. Bagay yo anpil. E se pa sèl li menm. Gen plizyè lòt moun ki rive nan yon pozisyon ke yo vle fè tèt yo mal. Pa kite yon moun tiye tèt li pou moman sa. Ankò moman sa gen pou pase. Men poukisa ou menm ou pa yon moun, poukisa ou pa yon benediksyon pou yon moun nan moman sa? Ann ede yonn avèk lòt nan kenenpòt jan ke nou kapab. Gen nan nou menm se petèt si yon moun bezwen ale nan lopital pou mennen l. Gen nan nou se petèt mennen moun nan nan doktè, nan tribinal, nan petèt nan yon apwentman ke li genyen. Whatever jan ke w ka sipòte a. Gen de moun se petèt yon moun ke w kapab sipòte, ou kapab lwe yon chanm otèl pou li, whatever ke w kapab fè a. Lesansyèl fè yon bagay. E mwen ta swete tout kominote lidè yo, nou gen lis resous kote ke nou kapab jwenn resous pou pèp la, pou nou wè kòman nou kapab ede yo nan moman sa. Mwen swete ke nou pwan konsèy sa yo, paske bagay sa boule m nan kè m, di mezanmi, fò m pale avèk pèp la pou m wè kòman nou ka ede l yonn ansanm avèk lòt. E pou nou menm, nan jan ke nou kapab ede a, n ap ede. Men bagay la anpil, nou p ap kapab fè l pou kont pa nou, nou bezwen nou tout pou nou kapab fè sa. Mèsi anpil, mwen swete ke enfòmasyon sa yo, yo te enpòtan pou nou menm e ke nou pataje avèk anpil lòt moun nan kominote an. Si ke nou bezwen enfòmasyon sou dosye legal imigrasyon, ou kapab rele nou nan 770 302 1485. 770 302 1485. E ankò, si ke ou ta vle, samdi si Dye ve, 7 è di swa, pou a 9 è di swa, nou gon seyans legal ke nou ap fè, kote ke nou pral reponn a kesyon legal ke ou kapab genyen. Petèt m panse ke ou menm ou gen dwa byen bezwen yon konsiltasyon, ebyen, pandan moman 2 zèdtan sa, mwen menm avèk avoka Laguerre, nou pral reponn a kesyon legal ke ou genyen. Petèt estrateji, sa ke ou kapab fè nan pati legal la. Men nou menm, legliz yo, kominote an, ann wè kòman nou ka ede youn ak lòt. Si w bezwen nou, rele nou nan 770 302 1485. Mèsi anpil. Mwen swete ke enfòmasyon sa a, li pase a nou tout. Mèsi. Ajan ICE yo, yo kapab antre anndan kay yon moun san manda administratif. Sa nou rele manda administratif la, se yon manda ke yon jij siyen e l bay yon ajan pou l kapab arete moun ke yo vize yo. Sepandan yo di yo ke, enben, kounye a yo menm, yo resevwa yon manda ki li menm yon manda entèn e ke kounye a yo gen dwa fè e defè. Ajan ICE yo gen dwa antre yon kote, kraze pòt, epi pran moun. Se ajans nouvèl Associated Press ki reyisi jwenn nòt sa ke ki sikile anndan ICE. Donk se yon nòt ki pa pou piblik la, ki pou ICE. E yo rele sa se yon manda li menm yon manda administratif. Lòt la se yon manda ki ke yon jij siyen, sa se yon manda ke yo bay e li sanble yon menm yon manda kolektif. M pa konnen èske yo bay chak moun yonn, men yo menm yo gen dwa antre sèlman avèk manda administratif sa, enben yo antre lakay ou, yo fè e defè, y arete moun. Donk 2 manda yo se yon manda administratif entèn epi lòt manda a se yon manda, an jeneral se manda konfòm yo ke yon jij ba, yon jij bay epi pou y al arete yon moun ke yo te prevwa oubyen lajistis bezwen. M kite lòt aspè teknik la pou lòt moun yo. Desizyon sa a, yo di ke li se yon desizyon ki absoliman espesyal e ki pwovoke anpil reyaksyon bò kote moun k ap defann dwa moun paske desizyon sa li menm li ale alankont de tout direktiv ki genyen ki la lontan e ki egzije pou respekte limit konstitisyonèl nan zafè pèkizisyon gouvènmantal. Sa vle di lè yon otorite ICE, yon ajan ICE, enben l ta dwe respekte limit konstitisyonèl nan zafè pèkizisyon. Defansè dwa moun yo, defansè dwa imigre yo, yo denonse koze sa, yo di se yon vyolasyon katriyèm amandman, katriyèm amandman, e yo di se yon boulvèsman ke li koze nan kominote a. Chanjman sa li vini nan moman ke administrasyon Donald Trump la li menm, enben, yo menm y ap entansifye, miltipliye, ogmante arestasyon k ap fèt alechèl nasyonal kote ke yo deplwaye ajan ICE toupatou nan kad yon kanpay ekspilsyon, depòtasyon masiv ki antre nan kanpay represyon e nan kesyon imigrasyon. Donk, Prezidan Donald Trump li fenk make 2 premye anivèsè l nan La Mezon Blanch e depi nan kanpay li te deja di ke l pral fè yon depòtasyon masiv istorik moun pa janm wè. E nan dezyèm ane a, genlè bagay la yon ti jan pi makawon toujou, yo ogmante volim nan, yo ogmante volim nan. E sa fè m sonje Fernando Estime, ki di yo ogmante volim nan, donk sa vle di DHS avèk administrasyon Trump lan, li ogmante volim nan sou resòtisan yo, sou imigran yo, kote ke, enben, se gason pa kanpe, enben, ICE ap frape, nou wè plizyè operasyon, nou te pale de operasyon Paris nan Minnesota, kounye a yo pale de Catch of the Day nan Maine, e gen lòt kote tou, e lòt kote tou, yo menm yo p ap jwe, yo ap frape tou, e nan New York, nan Maine, nan Minnesota li menm se pa pale, paske bagay la de pli zan pli ap mangonmen chak jou. Kounye a lòt nouvèl ankò, lòt nouvèl ankò, se DHS, Depatman Sekirite Enteryè la, li menm li voye yon, li fè yon òf yè mèkredi, depi yè mèkredi a, li vle fè yon òf, e yo di ke òf sa a p ap dire. Se pa yon òf ki la a lontan. Nou sonje ke nan fen ane a, nan fen ane a, yo te pale de, yo te konn bay 1000 dola. Se te 1000 dola yo te konn bay lontan pou tout moun ki vle depòte tèt yo pou kont yo. E yo ofri w 1000 dola e yo ba w avyon gratis ti cheri. Men moun nan dwe ranpli CBP Home. CBP Home nan, lè w ranpli l, enben, ou kapab, enben, pran randevou avyon, epi yo ba w 1000 dola. Sa se te dans un premier temps. Nan finisman ane a la, nou wè ke gon nòt ki soti, DHS oubyen USCIS, USCIS, Sèvis Imigrasyon ak Natiralizasyon. Yo menm, yo te di y ap ofri 3000 dola avèk avyon gratis ti cheri. Men dènye nòt ke DHS fè soti la, enben yo di ke olye de 1000 dola, y ap bay 2600 dola. 2600 dola pou tout moun, se nan okazyon, yo di se nan okazyon debi dezyèm ane, dezyèm manda prezidan Donald Trump. Eskize m. Donk sa vle di ke pou debite ane sa, pou debite dezyèm ane prezidan Donald Trump, nou konnen ke imigrasyon se son dada, se li ki aks gouvènman, e lè y ap pale de imigrasyon, y ap pale de enteryè e eksteryè. Donk, e konnya, sa yo fè, yo di ke se yon òf 2600 dola ke y ap bay pou tout moun ki ta dakò pou yo retounen, ki pa gen papye, e ki dakò pou kont yo, san bri san kont, pou yo retounen lakay yo, e yo bay, y ap bay 2600 dola. M pa konnen si DHS, tankou Madam Kristi Noem konn fè l deja, li toujou mete yon videyo, men li menm li di menm fraz ke l abitye di a, li di ke yo fè òf sa. E òf sa, e yo fè l, yo di yo konn kote tout moun ye. Ou ta fè pi bon desizyon ou ta ka pran se pran, sa se Kristi Noem k ap pale, se ta pran òf sa, avyon gratis avèk 2600 dola. Li di si nou pa fè sa, nou menm n ap jwenn ou, an palan de DHS, USCIS, ICE, n ap jwenn ou, n ap depòte w e ou p ap janm ka antre ankò Ozetazini. Sepandan, si w pran òf la, ou kapab retounen Ozetazini si ou ranpli tout kondisyon ke peyi a mete devan. Donk, se konsa Kristi Noem pale sou kesyon sa. Donk, tankou nou te di, li te 1000 dola, pandan fèt fen dane a, li te 3000, kounye a, li te retounen 1000, epi kounye a, li a 2600. Donk, e se aplikasyon pou ranpli CBP Home, epi rès la n a gade. Pwogram sa, yo se yon pwogram ke o depa ki te finanse a 250 milyon dola. E, bon, yo di ke sa ap ede nan reenstalasyon refijye yo pou redwi kou ekspilsyon yo. E se si ke kenbe yon moun nan prizon sa fè, sa mande, premyèman, arete l, mete l nan sant detansyon, e kounye a de pli zan pli, plis y ap kritike sant detansyon, genlè se plis yo vle fè ankò, paske nou tande Florid vle fè 2 lòt sant ankò, e a kote de Alligator la e Krome, enben yo di yo vle fè 2 ankò. Donk, e sa n ap gade la, donk, se CBP Home nan pou nou ranpli. Se yon koze ke nou ka toujou retounen sou li, paske gen moun k ap poze kesyon pou nou konnen CBP Home nan, enben ou ale, gon paj ou ale, epi, enben ou jwenn CBP Home nan, epi apre sa pou ranpli l, m ap chache konnen ki jan pwosesis la ye. Ki jan yo bay randevou a, èske lè w fin ranpli l, sa yo fè, èske yo ba w, ki kote yo ba w kòb la, èske se lè w ap moute avyon yo ba w kòb la, èske se lè w rive nan peyi w yo ba w kòb la, m pral eseye jwenn plis enfòmasyon sou sa pou nou kapab klè sou kesyon sa, paske kounye a se yon kesyon de 2600 dola avèk gratis ti cheri ke yo menm yo ofri. Pandan se tan, enben, toujou genyen gwo hing-hang nan kesyon lapolis e nan kesyon lajistis pito, paske yo gon gran jiri ki mande pou yo wè avèk Tim Walz e Tim Walz avèk majistra Minneapolis la, an palan de Jeffrey, Jacob Jeffrey, non, Jacob Frey, li menm tou, li la, gen pwokirè jeneral la, Keith Ellison, e yo menm yo gen pou yo parèt devan yon gran jiri, gran jiri sa li menm l ap mennen yon ankèt sou kesyon obstriksyon pou aplike lalwa sou imigrasyon. Mesye sa yo gen pou yo bay kominikasyon, yo gen pou yo bay tout dokiman ke yo genyen, e yo pa kapab, e laprès pa ka gen espwa ke moun sa yo va di yo, lè yo parèt devan gran jiri a, kijan sa ye. Donk, n ap swiv pou. Donk, se anpil koze ki ap domine aktyalite a. Bon, san bliye tou gen lòt koze k ap domine aktyalite a nan lemond e ki gen repèkisyon sou Lèzetazini, notamman gen se fameux Conseil de la paix ke prezidan Donald Trump fè e w ap peye 1 milya dola pou nan Conseil de la paix sa. Lafrans e li menm li pa dakò, li pa dakò antre ladann, la Norvèj pa dakò antre ladann, Vladimir Poutine li menm e l ap reflechi sou sa, men an atandan, prezidan Donald Trump li menm, enben, li reyini avèk ce fameux Conseil de la paix. Donk, mezanmi, se, e donk, imigrasyon toujou rete e gwo pwen ki nan aktyalite pa bò isit, e nou konnen ke e dat bitwa pou Ayisyen yo, se TPS, Stati Pwoteksyon Tanporè la, ki fikse pou 3 fevriye k ap vini la. An atandan, tankou nou di l, gen traktasyon k ap fèt e genyen tou òdonans jij Anne C. Reyes, Ana C. Reyes ke y ap tann aprè 2 odyans ki te fèt nan Washington yo. Donk anpil moun ap swiv, ap mande èske jij la poko soti anyen, èske l poko soti anyen. Donk lè l soti l, depi mwen jwenn li, li gen dwa soti m poko jwenn li, enben depi m jwenn li, m ap vini, m ap pataje l avèk nou e m ap fè kèk kout fil, m ap mande enfòmasyon pou m kapab pote pou nou. Donk, nou kanpe la e anvan n ale, nou ta renmen raple kèk pwen ke nou te devlope pou ou jodi a nan Djabèz Imigrasyon. Dabò, nan kad ogmantasyon operasyon Ajans Federal pou Imigrasyon ak Dwàn, ice, ap mennen, fransè yo di ICE, enben administrasyon Donald Trump lan lanse yon nouvo mouvman nan eta Maine ki rele Operasyon Catch of the Day, sa vle di la prise du jour, sa nou ranmase pou jodi a, resèt nou fè pou jodi a. Epi gen minis jistis la, Pam Bondi, avèk tout direktè FBI la, Kash Patel, enben yo anonse plizyè arestasyon nan eta Minnesota. Enben se yon fason tou pou reprime e mete aksan pou respè e pou manifestan yo dwe genyen pou les lieux de culte paske yo antre Non legliz yo antre ak fraka, yo fè anpil dezòd selon minis jistis la Pam Bondi avèk Kash Patel ki se direktè FBI la. Epi DHS, Depatman Sekirite Enteryè, li menm l ap ofri 2600 dola, 2600 dola pou tout imigran san papye ki vle retounen lakay yo avèk tou l ap ba yo avyon gratis ti cheri. Donk se yon nouvèl ke nou pral chache lòt enfòmasyon pou ou. Donk nou tankou nou te di li te a 1000, li te vin a 3000 pandan fen dane a. Yo te di se yon fason pou yo pèmèt ke imigran yo al pase fèt avèk fanmi yo. Donk li te 1000, li te vin 3000, Konnya, dènye nòt ke yo fè sòti yè la, enben DHS fè konnen ke, enben l ap ofri 2600 dola e l ap bay avyon gratis ti cheri, men toujou avèk menm menas la ke Kristi Noem fè, sekretè DHS la, enben li di ke si w pa pran, enben yo konn kote w ye, y ap pran w, epi y ap arete w, y ap mete w nan sant detansyon, epi y ap voye w tounen lakay ou e ou p ap janm gen dwa antre ankò Ozetazini. Mèsi pou atansyon nou, mèsi pou fidelite nou. Sa fè nou anpil plezi. Pa bliye se Djabèz Imigrasyon ki sou Djabèz Media Kominikasyon. Men Djabèz Media Kominikasyon se parapli a. Se gran inivè la epi anndan l ou jwenn sa w vle, Djabèz News, Djabèz Media, Djabèz Kominikasyon, Djabèz USA, Djabèz Imigrasyon. Mèsi pou atansyon nou. Donk nou remèsye Guestly Singer, nou remèsye Fred Kaimit, mwen menm mwen se Jacquelin Belizaire pou kominote Chanje Lavi a ki kwè ke avèk nouvèl, avèk bon jan enfòmasyon nan bon ti mamit nou kapab chanje kominote a, fè kominote a yon kominote ki enfòme, e lè w enfòme, ou vin fòme, e lè w fòme ou pran desizyon apwopriye pou lavi w, pou fanmi w, pou kominote w. Kenbe la, pa lage, jodi a se jedi 22 janvye 2026, pa di m anyen, nou deja wè ke, enben, mwa janvye a gentan al fè wout. Enben, an atandan, rete pozitif, kenbe la, pa lage.